Ay, kounye a la w k ap chache Gracia nan peyi a la w pa wè l. Li pale nenpòt kòman, li di nenpòt bagay, men l pa konn sa l ap di yo. Gracia Delva se yonn nan senatè, m te kapab di w atis ki pase e anndan, ann di nan paleman an ki fè anpil vye erè. Ou konprann, anpil vye erè an palan, ou konprann, an ekrivan. M te kapab di w tout fason yo nèt. E aktyèlman la a, m p ap ba w manti, Gracia Delva pran nan cho. E n ap di l sa depi w tande ke n di yon bagay nan Wave Naval, Gracia Delva rele l di li nan kouri. Li nan kouri, ou k ap chèche Gracia la a, pa egzanp, ou menm ki te gentan pran, e ann di, e mèsi frè m, ou te gentan pran, e bay Gracia lajan, ok, pou kesyon de afich, e pou Mass Konpa. Donk ou nan kouri. Menm jan Gracia nan kouri, w ap nan kouri. Paske se yonn nan atis ki souvan vrèman fè dè zèrè e non li lonmen non se de bann vye bagay ke n pa bezwen site, men kanmenm se yonn nan atis m te kapab di w e ki toujou vle al pi wo, vle al pi wo malgre ke li konnen li pa gen yon sètèn de kapasite pou l fè sa l ap fè yo, men l toujou gon bagay ki di l pral pli wo, e l toujou fè dè deklarasyon ke li pa t janm panse l te ka fè, aprè l ap di, e si e pou mwen, e si e pou mwen, donk sa a pa bon, ann rekòmanse. Donk se yonn nan atis ki fè yo pale atis mal tou, pa rapò avèk fason ke y ap di w atis la reprezante o Sena, nan chanb, ann di, bas la, e ann di nan Sena, pa gen anyen de konkrè ki fèt. Pa gen anyen serye ki fèt. Donk m panse la a, ti bat kò nan kouri. Pase m p ap ba w manti, lane dènyè misye t ap di l, ou konprann, li vle ateri, se kounye a l ap ret anlè. E kounye a misye ret anlè. Deja, medam, mesye, donk, le moment de la pause, n ap obsève yon kout poze, aprè lè n retounen, n ap retounen, e ann di avèk enfòmasyon sou kanaval, n ap retounen avèk anbyans yo. Atansyon! Ti komèsan, gwo biznisman, ou ta renmen gen plis kliyan? Ou ta vle fè plis lajan? Pa gen pwoblèm. Bay fè piblisite w nan Radio Wave FM. Rele 29 95 39 39. Epi zafè w ap mache wi. Ou renmen espò? Ou pa negosye ti foutbòl ou, ti baskètbòl ou, ti match tenis ou? Ebyen, aplikasyon Sports Max la se pou ou! Gras ak aplikasyon sa, ou ka toujou rete enfòme de tout sa k ap pase nan mond espòtif la. W ap jwenn tout dènye nouvèl yo e w ap ka gade tout match ou vle an dirèk, kòmsi w te nan stad la. Nenpòt kote w ye, telechaje aplikasyon Sports Max la sou telefòn Digicel ou jodi a menm. Li disponib sou Apple Store ak Google Play Store. Ou pral travay, ou pa t gentan prepare lunch? DMS Tekka Route Restaurant, votre cuisine créole. Yo sèvi breakfast le maten, all kind of rice. grits, bannann ze fri, fwadi avèk mayi, bon jan yanm karayib, hot dog, western omelette, bon jan mori an sòs, spaghetti, bon jan marinad, ham, bacon or sausage omelette, yon spesyal salad lambi pour vous servir. Pwason an sòs, side mayi moulen oubyen bannann. Lè w ap chache yon bon manje, n ale pli lwen. JMS Takeout fè delivery. Just call 954 366 50 37. Kanta pla dine yo menm, rice and beans, side salad ou bannann fri, fried chicken, wings, shrimp, bon jan pla, taso griyo, turkey, fish, kabrit ou bèf, ou vle l fri ou an sòs, legim, lambi. E lè samdi menm, yon spesyal bouyon konsonmen, soup joumou lè dimanch. Gen spesyal 5 dola. Ou ka fè kòmand swa nan travay ou oubyen lakay ou. Delivery ap fèt nan tan rekò, y ap deplase al pote l nan travay ou oubyen devan pòt lakay ou. JMS Takeout Restaurant, votre cuisine créole. Adresse 103 Northeast 3e Street, Pompano Beach. Anfas Pompano Supermarket la. Téléphone 954 366 50 37. Votre restaurant. Ah Tina, ou sou aktivite, ou pare pou fèt la aswè a? Pran men w wi, anpil moun ap la wi, pou patwon an pa revoke w. Pa enkyete w Bicha, se diri bon gou m ap kwit pou yo wi. Gade, mwen pa bezwen anpil dlo pou m kwit li. Diri bon gou pa pat e l pa kole nan chodyè. Ah, li pa fè graten anvan lè? Goute pou wè Bicha. Gad jan diri bon gou lejè! Li bon gou vre! Epi, ke l cho ke l frèt, diri bon gou pa janm vin rèd. Ah, men se vre! Se diri bon gou yo di ki gen vitamin B1, B3, asid folik, avèk fè pou timoun yo byen grandi a, sa ki gen 9 marmit la. Mwen menm kòm kwizinyèz, lè m al nan mache, mwen toujou veye ke diri m pa melanje, paske se diri bon gou m vin achte. Yo reken! Enben Tina, a ki sòs w ap fè l? Ale non Bicha, w a tounen lè manje a ap separe. Goûtez-moi d'abord. Enben lonje pla men w non. Banm diri bon gou, hey! Banm diri bon gou, hey! Banm diri bon gou, yo, non nou pa negosye. Se ankò sezon taks? So, back is tax time! Greenback back! Ane sa a, eksperyans pa sifi. Nouvo lwa ak regilasyon yo mande fòk youn metrize yo ak tak, taktik, epi aplike yo ak ti tak a la segonn. Vwala poukwa an 2013, Alex Tax Services a tou chanje. Se taks, tak, taktik, epi aplike yo ak ti tak, epi Greenback. Pote W2 osinon the last two pay stubs, epi lajan w la, la pou la. Alex Tax Services chita nan 840 East Oakland Park Boulevard, Suite 101, 33333. Nimewo telefòn nan se 954 934 34 73. 954 934 3473. E-collect, fast refund, individuals, corporations and or partnerships, depi se taks, rele Alex. Mezanmi pa bliye, ane sa a, eksperyans p ap itil ou baw si w pa konn nouvo lwa yo. Se sa k fè an 2014, Alex Tax Services is the new tak, taktik, epi aplike yo ak ti tak, greenback, and Cheriza said so. Mizik se pasyon, mizik se emosyon, mizik se feeling, an gwo, mizik se lavi. Ou menm mizisyen ki renmen e ki vle fè bon jan kalte mizik, men yon bon dil. Alamòd, sal repetisyon. Depi se kote w ap chèche pou fè repetisyon, nan tèt poze, byen rilaks, ale nan Alamòd, sal repetisyon. Se baz la. Ak 25 dola sèlman pa è, w ap kapab repete pou valè tan w vle nan Alamòd, sal repetisyon. Ki chita ap tann ou nan 1000 West Pembroke Road, Hallandale Beach, Florida 33009. Nou disponib 7 sou 7 pou ba w sèvis. Pa ezite pase wè nou oubyen rele nou nan 747 232 91 57, nan 786 509 96 67. Alamòd sal repetisyon. Pi bon kote pou fè repetisyon nan tèt poze. Nou debake! Les voitures usagées et véhicules d'occasion sont vendus à un prix compétitif à Three Brothers Auto Inc. Three Brothers Auto Inc. gen tout mak machin pou vann. Gen machin pou gran nèg, gen machin pou gwo malere, gen machin pou ti malere e gen machin pou ti malerèz. Rele koulye a 954 865 52 84 ou 954 470 42 96. Nenpòt ki mak machin nan, nenpòt ki modèl la, Three Brothers Auto Inc. se konpayi oto w ap chache a menm. E yo klase nan kategori Top Quality Used Car ki vann machin a pi bon pri sou tout mache a. 954 865 52 84 ou 954 470 42 96. Three Brothers Auto Inc. Ekspòte machin nan tout Karayib la. Ou ka achte machin ou la, ou peye la, avèk lajan ou san lajan. Avèk bon kredi ou move kredi, avèk depozit ou san depozit, gen plizyè bank ki pou finanse kèlkeswa mak machin ou vle achte a. Three Brothers Auto Inc. Adrès, 1932 Northwest 54e Avenue, Margate, nan kònè Fòfòdewòn, State Route 7 ak Coppens Road. Telefòn, 954 865 52 84 ou 954 470 42 96. Nan Three Brothers Auto Inc. Gen machin pou moun ki gen gwo djòb, gen machin pou moun ki gen ti djòb, e gen machin tou pou moun k ap rasanble 1000 dola, 1500 dola, 2000 dola, 3000 dola, ak pli wo toujou. Alò, depi n panse ak machin, se panse Three Brothers Auto Inc. Tonton Sam, sa m te manje m pa t ba ou, en? Apre w bwè pwa. Taxpayer yo ap tann repons kesyon sa a nan men w pou sezon taks ane sa a. Alex Security School and Tax Services gen rezon gentan pare pou sezon an. Fast refund garanti san manti. Kote w kanpe a chèk tou koupe. W ap bezwen chèk la an 24 èdtan? Ekspè taks yo laba a ap sèvi nou san pèdi tan. Tou rele n ap tou konnen. 954 934 34 73, 954 865 52 84. Pou sezon taks gen posibilite pou n fè anpil tchotcho san n pa pran nan cho ak Tonton Sam. Adrès Alex Security School and Tax Services se 840 East Oakland Park Boulevard, Pòt 109, Fort Lauderdale. Telefòn yo 954 934 34 73, 954 865 52 84. Alex Security School and Tax Services tou anonse moun ki vin fè D license oubyen G license ap benefisye de 35 pousan discount san bri san kont. Epi, transpòtasyon gratis ti cheri. Notarye dokiman san yon klou pou tout customer tax Alex Security School yo. Yo menm fè job placement anndan an. Pou tout event, tout evènman, tout biznis nan kominote a, Alex Security School and Tax Services toujou gen gad available. Pa gen trouble. Achte yon bèl mezon oubyen nenpòt ki kay Ozetazini, sa se youn nan pi gwo envestisman yon moun kapab fè. Se rele Enso Dervilus nan United Realty Group nan 954 865 52 84 ou 954 675 15 98. Nan peyi sa, kay toujou ap pran valè. Lè w achte yon kay, non sèlman w devni pwopriyetè yon mezon, men lajan sa w mete sou kay la ap pran valè chak jou pi plis. Youn nan rezon anplis pou envesti nan kay isit Ozetazini, sitou nan eta Florid. Rele 954 865 52 84 ou 954 675 15 98. Depi se real estate, tout zafè kay, pa egzanp, investment property, residential property, warehouse, shopping center, office building leasing, ke se kay pou abite an fanmi, viv tousèl oubyen pou fè biznis, buying, selling, refinancing, real estate portfolio assessment, se rele Enso Dorvilus. Ke w ap chache townhouse, single family home, duplex, triplex, condominium, Enso Dorvilus, yon real estate agent ki konpetan, se l'homme qu'il vous faut. He's always on the move. Rele 954 865 52 84 ou 954 675 15 98. Check us on Twitter, Instagram and Facebook at Enso Dorvilus. À partir de maintenant, écoutez Wave FM sur 97.3, Artibonite, Gonaïves, 88.7 Nord-Ouest, Port-de-Paix, 102.7 Nord, Cap-Haïtien, 88.7 Sud-Est, Jacmel. Également sur Internet, wavefmhaiti.com. Wave FM, la plus forte sur le cadran. Chauffeur de motocyclette, chauffeur de taxi, chauffeur de bus, chauffeur de camion, conduisez votre véhicule en écoutant Radio Wave, votre ami, la station qui ne laisse jamais sans auditeur. Radio Wave diffuse et retransmet toutes ses émissions en direct sur les réseaux sociaux Facebook, Twitter, Instagram et YouTube. Vous pouvez nous retrouver également sur la page officielle de la station en cliquant sur www.wavefmhaiti.com, www.wavefmhaiti.com. Radio Wave, là où vous êtes, toujours avec vous. Yo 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 sa kap fèt se Wid nèg swete l danse a m vin envite nou branche emisyon Wave Tempo sòti lundi pou rive vendredi de 10 heures du matin à midi se konpa kap tonbe avèk Widso hahaha bagay yo cho chak jou janm di w la sòti lundi pou rive vendredi se yon sèl randevou branche emisyon Wave Tempo. Mwen menm Wid, m deja anlè, e ou menm sa w ap tann? Gen mizik pou danse.